Enben la nou anba Gwo Mòn nan zòn eritye Gervais Gracia yo. La yo lè m te avoka militan, mwen te travay pou moun sa yo e ke mwen gen yon onorè ke yo te ban mwen an teren. Donk men mentenan mwen te deside il y a 3 a 4 an de sa fè tanpèt e nan non fanmi mwen patikilyèman nan non Mèt Baya Vincent on don. On teren dantrenman pou fasilite ekip la gen pwòp teren pa li e pou evolisyon ekip la. Byen antandi, te gen yon ti reta sou kesyon an. E kounye a la, apre 50 an anivèsè ekip la, donk yo deside vini pran teren sa a pou yo eksplwate li kòmsadwa. E maten an la, m akonpanye yo pou m vin eseye delimite avè yo, pou yo pran sa y ap bezwen, pou yo fè yon teren foutbòl ki adekwa, vesyè, tout sa yon teren foutbòl ka mande, menm si se pa yon bagay ke nou pral di ki reponn a nòm ke n ap gade nan gwo bagay yo, men omwen fò nou gen yon bagay ki adekwa lè moun vin ladan l, ou alèz, lè yon jwè foutbòl vin la l fè yon tan, li alèz, fò l gen vesyè, si fo menm alavni fò l gen dòtwa, fò l gen tou sa. E m panse pou fè yon ekip foutbòl jan de don sa yo.